Si w renmen ti andwa sa, mwen m vrèman renmen li, men bon jan ti van, mwen konnen m nan chalè. Ya, m renmen li, cheri. M wè w tris, sa k pase w cheri? M pa gen anyen. M pa tris, bon, w konnen depi m wè w kontan la, m pa tris. Sa m remake, m remake deja li tris paske chak jou e pa konsa w konn ye. M pa tris, m pa gen anyen. Kèt mesye. Bèl ti fi mesye. Fòm koka mesye, chet. M ap rive sou li wi. Sa mesye dam? Pa gen pwoblèm. Bon. Poze nou. Silvouplè, yon ti enfòmasyon m ap mande nou la. Enfòmasyon de kisa menm? On moun m bezwen la, yo di m li rete dèyè a la, men m pa finman konn non zòn nan, yo di m li rete bò plas la. M pa finman konn zòn nan. Ou pa konn plas la? Ebyen se nou menm ou pou mande. Wi, m ka jiske mande yon sèvis, men e pa pou granmesi. Mesye, ou konnen Ayisyen ak Ayisyen. E pa pou granmesi, non. Wè, bon, pou sa k pi fasil la, moun nan ki ka fè m jwenn kote a, m ap ba l 200 riyal. Mwen m ap al avè w, monchè. Mwen pral avè w cheri, kòman ou pral avè l la? Non, m ap ba l 200 riyal, paske m pa renmen fè bagay gratis. Mwen pral montre l kote a, kòman sa? Mande? E mwen m pa ka montre l non cheri. Ou pa konnen, se mwen ki pral avè l. Plas la m pa konnen an. Men di e bò plas la, nou pa konn ki bò. E ou konn ki bò? L ap esplike m ki bò. Men ou fè m ri, m konn ki bò. Cheri, mwen prale. E bon, m pa pou cheri, mwen pral avè l. Kòman ou prale? Gade yon koze mesye. Yo! Si ou wè fanm ou wè la a men. Shit man! Yon tenten mesye. M pa janm kwè sa menm. Sa ban m kòb la m pral montre w kote a. Wè, 200. Ey, cheri, epi ou e pa t yon kote m te bezwen vre non. Kisa w te bezwen? Mwen te jis bezwen di w sa ki nan panse m pou ou menm pou chans ke m te wè prestans ou bò kote patnè a. Ah fout! Epi w deja pa konn kote w ta prale a. Cheri, cheri. Oh oh hey. Kounye a ala bagay t ap fasil. Kounye a e deplase m te deplase. E sa se yon vòlèz ou ye. Vòlè manmzè mesye. Poko wè vòlèz. Depòte. Pa tout fanm ayisyèn ki konsa. Pa kwè non. Chak mwen renmen fanm sa papa, wè fanm nan pat janm renmen m vre men. Shit! E m gentan damou la men. Ou konn sa m pral fè? Damou pa damou, m ap fè tout bagay li deyò lè m rive.